ankò, yon non ki trè enpòtan. La famille en action, chak fanmi dwe an aksyon, sa vle di chak fanmi dwe jwe wòl yo, papa, manman, pitit dwe jwe wòl yo. Nou di Senyè a mèsi, tout moun, tout moun konnen, tout moun konnen, konnen madanm mwen deja, kòmsi li se bout dèyè a, Adonia Pierre, mwen menm Désir Marc-Michel, nou tout te konnen kay piblisitè, sa fè nou pa tèlman prezante men. Nou pral li nou menm Pwovèb, an nou li ansanm, pran Bib ou, nan Pwovèb, chapit 31, e avèk, e sèvis dòm nan ap fèt nan legliz la, Frè Sébastien ap dirije, Frè Denis ap fè lèkti, mwen menm m ap preche. E m tou mande avèk mesye yo. E pou m mande avèk mesye yo, kisa nou vle fè? Nou va vin nan sèvis. E aprè midi a, n ap a 4 è. Lè reyini a 4 è, pou pa vini. Se lè sa a vrèman nou gen okipasyon. Lè vandredi aprè midi sèvis, nou pa vini, malgre 6 è. A kapab gen kote ki te a 7 è vrèman, e sa fè w ka pa ka vini. Paske gen kote ki te a 6 è edmi. Oh wi, e yo pa vini nan sèvis, se ke kote ki ta yo pè. Hein mesye? Toujou di nou, travay nou ta neglijans, n ap peye sa chè. Gen moun nan komite nenpòt 3, 4 mwa, m pa janm wè yo nan reyinyon. Wè m pa di nou anyen. Mwen menm m ap fè travay pa m, paske m p ap pran kou pou moun. Depi lè m lekòl, jiskaske m granmoun, m pa janm pran kou pou moun. Ayè yon moun fè yon dezòd nan lopital lakay mwen paske m pran kou pou paske m mache dwat mwen. W ap pran kou, w ap pran vrè kou pou kò w. Ou te gentan di wi ak Bondye, wi. Ou nan komite, wi. Ou pa ladan l, di bon, prezidan pa ladan l, m kanpe la, m di bon, entèl nan komite, entèl nan. Sa bon nan legliz Sendomeng m wè yon bagay, ou kòmanse pa janm vle fini. Kòmanse jamè vle fini. Ou bezwen benediksyon, ou bezwen sesi nan men Bondye. Epoutan, w ap fè yon travay pou Bondye, an neglijans ou pa vle fini. Kiyès ki pral ba ou? La responsabilité de la femme. An nou li, e aprè n ap li nan Efezyen an. Pwovèb 31 vèsè 24. An ale nan vèsè 23. E nou di pran Bib nou paske fò e avèk labib nou pral pale, nou pa pale san labib. Se avèk labib nou pral pale. Pou kapab wè, men sa vèsè yo di, ou pa di frè Michel ki di, men sa vèsè yo di. Vèsè 10 a 12. Nou va pran vèsè 10 la avèk 12 la. Men sa li di. Nan tit la, li di pòtrè yon bon madanm tout bon. Sa pa fasil pou yon moun jwenn yon bon madanm. Lè li jwenn li, li gen plis valè pase boul lò. Mezanmi! Tande yon pawòl. Mesye, tande yon pawòl. Mesye yo, tande. Èske nou li? E genlè e mwen ki di sa? Èske Bib ou a di sa? Wi. Li l pou mwen, li l pou mwen. Pwovèb chapitre 31, vèsè 10. Li l, li l paske m pa vle di e mwen yo di sa. Pwovèb chapitre 31 vèsè 10. Pa fasil pou yon moun jwenn yon bon madanm. Lè li jwenn li, li gen plis valè pase yon boul lò. Vèsè 11. Mari l mete tout konfyans li nan li, tout bagay ap mache byen lakay li. Vèsè 12. Madanm lan p ap janm aji mal ak mari l. L ap pase tout lavi l, tout lavi l ap fè byen. Amèn. Amèn. Èske legliz la tande pawòl sa a? Amèn. Nan Nan Efezyen chapit 5 la, nou gen tèks de baz nou. Efezyen chapit 5. E kote, ann nou li Efezyen 5. Vèsè 22 a 24. Sa li di? Nou menm medam yo, soumèt devan mari nou, tankou nou soumèt devan Senyè a. Vèsè 23. Paske yon mari se chèf madanm li, menm jan Kris la se chèf legliz la. Se Kris la menm ki delivre legliz la ki fè kò li. Konsa, se pou medam yo soumèt devan mari yo, menm jan legliz la soumèt devan Kris la. Pawòl di Senyè. Amen. Nou maten nou va pale de la soumission de la femme. Responsablite medam yo, nou te wè nan responsablite mesye yo, kisa te ye? Responsablite mesye yo, kisa te ye? Chèf kay. Mari renmen madanm ou. Sa se Lesenyè menm ki bay lòd sa a pou mari yo renmen madanm yo. Sa se premye responsablite Bondye bay pou mesye yo fè. Pou medam yo, kisa li di? Medam yo dwe soumèt. Se pi gwo bagay medam yo pa vle fè. Soumèt. Ebyen Bib la mande pou medam yo soumèt. Menm jan Kris la soumèt ak Bondye, se konsa legliz la soumèt ak Bondye tou. Se konsa Jezi soumèt avèk Papa. Ebyen Bib la, Bondye mande pou medam yo, responsablite medam yo se pou yo soumèt. Medam èske nou tande? Medam èske nou tande? Kisa yon soumisyon ye? Medam maten se avè nou nap pale. Se la responsabilité de la femme. Kisa yon soumisyon ye? Soumisyon se yon aksyon de obeyi. Depi yon moun soumèt, li gen yon soumisyon lakay li, li se yon moun ki obeyisan. Se poukisa Bondye mande pou fi yo soumèt? E l mande pou gason yo renmen, e l mande pou fi yo soumèt. Gen yon bagay la. Èske yon moun ka di m poukisa? Èske yon fi ka di m poukisa Bondye mande pou fi yo soumèt? Se gason yo chèf kay la. Non sèlman gason yo chèf kay la, sa se youn, gon lòt bagay. Madan Roberto, poukisa Bondye mande pou w soumèt? Paske fi yo se apòt gason yo, apòt gason yo. Sa se youn nan repons yo. On mesye, èske ou ka di m poukisa Bondye mande pou fi yo soumèt? Non sèlman sa, paske Bib la nan 1 Pyè te di fi yo s on èt ki fèb. Non sèlman yo fèb, e se èt ki pi wondonmon. Se yo menm ki pi wondonmon. Ou konn sa wondonmon vle di? Yo pa renmen obeyi vrèman. Yo pi, non sèlman yo gen lanmou, nan lanmou yo gen anndan yo a, men yo pa eksplwate lanmou yo gen anndan yo a, men yo pito fè bosalite. Se poutèt sa Bondye mande pou medam yo soumèt paske yo konnen medam yo pa obeyi paske depi nan jaden an premye moun ki te dezobeyi nan jaden kiyès li ye? Lafam. Se poutèt sa Bondye mande pou medam yo soumèt. Men ou pa bezwen konnen kòm Bib la pa di Kòman èske pandan li ta pral manje nan fwi a, èske sa te di Adan, kòman li te reyaji avèk Adan, men Bib la pa di sa. Men kanmenm, gon bagay ki te pase. Li pa ka annik leve konsa pou li ale manje l san l pa, toutan l ap jwe nan tèt Adan pou l di, mwen menm m ap manje l, mwen m ap manje l. Paske toutan w ap wè la, avan yon moun tonbe nan yon peche, e pa annik pa annik tonbe nan peche a non, li nouri l avan. Ooh fi sa bèl, li santi l gen bèl fòm. Depi l wè l, li santi l ta humm, li ta manje, li ta tòde l. Men, lè l resi jwenn li an vrè, li tòde l tankou yon kasav. Se pa premye fwa nan li kwè moun nan nan li pran. Sa vle di li nouri, a Èv k ap nouri l. E poutèt sa, Bib la mande medam yo dwe soumèt. Soumisyon vle di se obeyisans. Asepte dominasyon an. Asepte otorite a. Medam, men sa soumisyon vle di. Asepte pou obeyi, asepte soumisyon an, oswa asepte otorite a, asepte dominasyon an. Paske lè yon chèf, lè yon chèf di l ap bay yon otorite di l ap bay yon kòmandan yon sanksyon, èske l fè bri? Li pa fè bri. Yon polis, chèf polis la di m ap bay sanksyon, èske polisye a pral fè bri? Non, ou pa gen dwa ban mwen, si l ap fè. Ou pa wè lè yon polisye wè yon gwo chèf, kisa l fè? E li pa ka brase kò l non. Li soumèt devan otorite a. Menm si yon fomi ap mòde, yo pa ka vire. E ou kapab wè nan fim, depi yo jwenn yon moun, yo. E depi w wè l kenbe men l la, toutotan chèf la pa di de, li p ap ka desann li non. Menm si moun nan ale tounen, fò l rete la. Byen rèd. Fomi te mèt ap mòde l, anyen. Lè w wè Bib la bay yon mo, li gen konn sa l vle di ladan l. Anpil, sitou medam anndan legliz yo, yo wont. Anpil medam legliz yo, sitou yo, w ap wè medam deyò yo yon ti jan, yo karesan, yo afektye, men medam anndan legliz, depi w wè yo gentan fin marye, Fanmi nèg la pa pou yo, anyen pa pou yo ankò. Menm nèg la, kòmsi se bag la te bezwen, depi yo fin jwenn bag la, bon, yo poze. Bag la pa maryaj la. Se viv anndan fwaye a ki maryaj la. Se poutèt sa Bib la di se pou aksepte dominasyon an. Piske lòm nan se chèf ou, aksepte dominasyon. Asepte otorite lòm nan. Se poutèt sa n ap mande avèk chak ti demwazèl ki pral gen pou marye, si w konnen w otonòm, w p ap ka obeyi avèk mari w, pa marye. Rete konsa. Rete selibatè. Yon fanm ki pa soumèt, li toujou mouri selibatè. 30 an, 35 an, pa janm ka marye. Paske chak moun li jwenn, yo wè defo l, maledve, yo kite l. Kòm yo di lakay Bondye douksis pa mouri, men gen de douksis ki wouye, yo oblije mouri. Paske Bondye li ba w lib abit. Si e konsa w vle viv, Bondye pa ka, ou pa vle chanje. Enben, Bondye kite douksis mouri nan men w. Pa li ka voye moun nan, w ap priye pou moun, li voye moun nan, epi nan fason w aji sou moun nan, moun nan di, bon, fi sa, m pa kapab. Men sa pa wè nan pwovèb la, kisa l di? Vèb soumi, ou, se yon gwo, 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 gwo bagay, men byeneme pou soumèt. Se soumèt, sa, c'est le verbe. Li konjige nan oksilyè être e oksilyè avoir. Se yon vèb reflechi, yo di, twazyèm mo, pou soumèt. Soumiz pou fanm, soumi pou gason. Se poutèt sa Bondye mande medam yo nan fwaye a Soumet. Asepte dominasyon an. Asepte otorite a. Car l'homme est l'autorité de la femme. Se poutèt sa, nan tout administrasyon, li difisil pou jwenn yon prezidant, paske gason yo pa dakò pou fi dirije yo. Se poutèt sa yo mete prezidan dam, prezidan òm. On òm ka vin prezidan dam, men yon dam pa ka prezidan òm. Se poutèt sa depi gen gason nan lajenès, fi pa ta dwe prezidan. Paske fi pa dwe ap domine sou gason, se gason ki dwe domine sou fi. Paske ou pral wè la nan Timote yo va di se Adan ki te fèt anvan, se pa Èv ki te fèt. Se yon ti ka bagay yo pran nan kò nou, yo fòme fi. W ap wè, menm nan Labib, w ap wè, fi pa janm site fasil. W ap wè fi toujou apa. Y ap di manman an genyen 10 pitit, ki 10 pitit? Epoutan e 10 gason, epoutan yo ka fè nenpòt 20 fi wi, yo pa janm site fi. Se moun yo, an 1791, pral gen yon moun ki pral revòlte pou l bay medam yo dwa yo, sa se sosyalman palan. Medam yo gen tout dwa yo. Lontan, medam yo pa t gen dwa pou yo vote, se malgre Colin de Gaulle ki di sa, li pibliye nan ane 1791 e li te bay deklarasyon dwa de la fanm e li ba yo dwa de sitwayènte yo. Kounye a yo di tout fanm lib. Paske medam yo pa t genyen dwa pou yo ni vote. Nou pral wè, yo pa t gen dwa ni vote. Yo pa t gen dwa fè anyen, sèlman chita nan kay, manje, fè pitit, bwè, okipe timoun. Menm Pòl ale pi lwen, menm anndan legliz, li di ke tout medam yo fèmen bouch nou. E si n bezwen konn yon bagay, lè n rive lakay nou, mari nou ap di nou. Men afè anndan asanble a, tout medam, afè pran lapawòl la, ou ka chante, men pran lapawòl, vin kanpe, vin preche, non, sa pa dwe fèt. E sa gen anpil legliz, e sitou gen legliz ki pa bay fi lè dimanch maten fè anyen. E sa fè medam, si w wè lè dimanch maten yo ba w yon bagay anndan la, Di Bondye mèsi e fèl byen paske anpil legliz pa bay fi fè anyen lè dimanch maten. Sa kote anpil gason reyini yo pa bay fi fè anpil bagay. Menm si ou te genyen 6 pitit fi, ou gen yon sèl ti gason menm si te gen 2 zan, kiyès wap mete apli dan la tèt? Se li menm kap mete. Gason tèlman gen anpil enpòtans. Sa fè mesye si n te konn enpòtans nou, aah fi se kouri ta kouri dèyè nou, kenbe nou nan pye pantalon. E medam yo tou, si mesye yo te konnen, si yo te konn enpòtans mesye, mesye yo si yo te konn enpòtans medam yo, yo ta fè nou monte lesyèl a pye al kote Bondye pou nou. Tèlman Bondye kreye nou, nou tèlman enpòtan, non sèlman pou Bondye e pou youn lòt. Se poutèt sa, yo mete medam yo kounye a pou yo di, pou yo, yo ka nan eleksyon. W ap wè sa ki pase antre Trump avèk madan Hillary Clinton. Se fi a yo di k genyen. Men piske yo pa dakò fi prezidan, yo boule l. Yo boule l paske yo pa dakò fi. W ap wè an Ayiti, depi Ayisyen nou pran endepandans lan, m kwè se yon sèl fwa gon fi ki te Elka Pascal Trouillot, swa m pa kwè li te annik al nan eleksyon non, swa se, m kwè se yon prezidan yo te bay koudeta, m kwè yo te mete l, donk m kwè e konsa. Men apre sa, m pa janm tande yon fi kòmsi li te nan jij, paske otrefwa depi moun nan antèt jij la, se li k pou prezidan si yo bay yon koudeta. Medam yo, Kounye a yo gen dwa pou yo vote. W ap wè yo gen yo direktris. Yo pa t gen dwa al lekòl. Sa e sosyalman palan, lè w antre nan espirityèl la. Yo pa t gen dwa al lekòl. W ap wè ann Ayiti, nan ansyen tan, tout ti gason pa al lekòl, tout ti fi chita lakay. Paske lè yo konnen, yo di, paran yo konn di, lè yo fin konn li, se mari yo pral jwenn, yo p ap fè anyen pou yo. Yo pa mete ti fi yo lekòl. Sa vle di tout ti mesye yo ka ekri non yo, siyen non yo, epoutan tout medam yo pa ka pran anyen pou yo pa vòlè tè papa yo pou y al bay gason. Papa yo toujou di si yo jwenn papye tè a, e mari yo pral jwenn. Men tout ti mesye yo, menm si y al nan bèt, y al chanje bèt, men kanmenm fò y al lekòl. Menm si yo pran nenpòt konbyen kilomèt a pye, ap soti la jis byen lwen, fò yo al lekòl. Medam yo kounye a, yo gen dwa al lekòl, yo gen dwa nan tout bagay, yo gen dwa vote. Medam yo pa t gen dwa vote. Men kounye a yo gen dwa vote, yo gen dwa tout a tout bagay, yo gen dwa pou yo travay. Medam yo pa t gen dwa pou yo al travay. Sa vle di, se chita nan kay la ap travay. Mari a menm ap travay, pote vini. Non. E medam yo revòlte kounye a yo di, 10 goud mari a plis 5 goud pa yo a fè 15 goud, fò y al travay. Yo pa dakò chita nan kay. Yo di fò y al travay. E jiska mentnan w ap wè gen gason ki pa dakò madanm yo travay. Gen gason ki pa dakò madanm yo travay. M pa di l non, m pa di l wi. Men si fi a vle travay, se pou l al travay. Paske li gen dwa. Li gen paran tou. Li gen fanmi. Ti sa w ba li a ka twò piti. Men plis pa l la, mete nan kò w la, pou l ka bay manman l, pou l ka bay papa l, oswa yon ti sè, yon ti frè, pou l ka bay. Oswa yo fè komès. W ap wè yo fè komès. Men lontan, pa t gen bagay sa a. Se poutèt sa, medam yo kounye a, yo revòlte, yo di fò yo gen dwa sou tout bagay. E kounye a, dwa mesye yo prèske tonbe anba pye. Ozetazini, nan lòt gran peyi yo, menm la nan Repiblik Dominikèn, ou bat yon fi, mesye sa fè pa bat medam yo. Paske si ou bat yon fi, l al nan lapolis, ou ret 30 an prizon. Paske m wè nan televizyon, 30 an prizon. Depi w bat yon fi isi. E nan lòt gran peyi yo pi rèd, timoun avèk dam yo, yo bay tout anpil dwa kounye a sou gason. Sa e pa espirityèlman palan, sa e sosyalman palan. Nan sosyete a, yo vin bay medam yo pi fò dwa. Ou pa okipe pitit la, y ale nan leta pou ou, yo ba w child support. Kounye a la, nan tout lajan w ap antre, chak mwa ou gen lajan pou bay. E malgre ki bay fi a antò, depi l gentan ale pou ou menm, se ou menm ki antò. Fi a gen dwa blese tèt li la, bay kò l kou, li ale lapolis li di se entèl ki bat mwen, yo pa benyen konn si se vre, si e pa vre, mete w anba kòd. Se poutèt sa misye fè anpil pridans, fè anpil pridan, pridan mesye pou nou pa bat medam, e medam yo tou pou nou pa bat mesye yo, paske gen fi k bat gason, gen fi k bat gason tou wi, nou pa konn sa? Ah, gen fi k pi move ke gason. M gon dam nan legliz la, nan legliz kote m te ye Ayiti a, li pa jwe a mari l non. Kenbe l nan kòlèt, li genlè li konn pran pati Bondye ba li a, peze l. Li vin chita la pou mwen. E poutan, misye tèlman saj, se yon ansyen lame. Si w pa kite l yon sèl kout men l ap tou lage moun sèvant la atè. Men li saj, li toujou pa janm bal gwo tout sa fi a fè. E poutan kounye a, fi a, li vin avè. Se e li menm ki ap fè tout bagay, li pran retrèt li kounya, li pa al travay ankò, se li kap fè tout bagay pou fi a. E menm jan nan leson maten an, sa yo di, e menm jan pitit manman l ap trete granpè a, se konsa li trete manman l e konsa, pou mwen si se pa trete madanm nan konsa. Se poutèt sa, mè byeneme, ou wè jodi w, ou pa konn demen w. Se poutèt sa, lè w viv a yon moun, viv avè l byen. Mwen wè jodi m, m pa konn demen. Men sa fè si m gen madanm mwen, fò m viv byen avè l. E si m ta tonbe an tansyon? M te konn fè l mal. Ou wè e ka m? Kounye a se daypè pou l ta met sou mwen, m fè tout bezwen m sou mwen. Kounye a l ap kite m, l ap ban m yon ti chanm, daypè a gen dwa depi maten jiska aprèmidi, swa, li pa okipe m, paske m te konn fè l pase mizè. Se poutèt sa mesye, medam yo, nou dwe trete yo byen. Bib la mande nou sòti nan nou pale nou di sosyalman, medam yo gen dwa yo pou yo vote, pou yo lib e libè. Sèlman pou men, espirityèlman palan. Wi. Medam yo gen dwa yo mare pou yo fè sa yo vle. Èske medam yo gen dwa pou yo bat gason? Non, enben, sa e, fi pa ka bat gason. Non, fi pa ka bat gason. Paske si yo bat gason, se yon sèl ti vire sèlman gason fè tou vire. Pa janm kite yon gason ba w kou. Yon fi ka ba w kou, ou pa santi l tèlman. Men yon gason ba w sèl kout pwen, ou pa ka reziste non, anba kout pwen gason. Menm si se yon timoun piti wi. Manman yo ka di sa, menm yon ti gason nan tete a yon tifi nan tete, lè l ap tire ti pye l avèk tire ti pye tifi a pa menm bagay non. Wè m konn bagay yo medam. Ok, yon kesyon pa madanm Wi, ou di m gason gen plis valè, epi m ap li nan Ezayi 4 vèsè premye, li di m jou sa a sèt fanm pral kouri dèyè yon sèl gason. Enben tèlman gason presye konsa wi. Ou plis bagay la wap vire. Ou wè, m pat vle antre nan sa. Tèlman gason presye wi. E sa fè yon dam ki gen yon mari kenbe l. Mare l. Pa nan maji non. Nan yon chèn. Se lanmou wi soumisyon. Nou ka bay tèt nou manje. Li di w jou sa sèt fanm pral kouri dèyè yon sèl gason. Ya di nou ka bay tèt nou manje, nou ka abiye tèt nou, men tanpri kite pou nou viv se mari w, mari nou nou ye, pou nou pa wont devan moun. Sa vle tèlman gon epòk gason ra. E nou nap viv nan epòk sa, gason ra. Wap wè pakèt fi menm gen konn ou marye, li lage nan kò w. Sèlman li di m se mari w. Tèlman gon epòk, ou pa yo ti anpil gason, pi fò moun kap mouri sou latè kiyès? Plis se gason. Sa vle di tèlman gason ra e pral pi ra toujou. E de jou an jou gason ap ra. Talè, poko, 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 poko. Kite m ale. Talè, madan Chibi, frè Chibi kenbe sa, talè. Kounye a medam nou gen dwa pou n vote lontan sa pa t konsa. Menm Labib, w ap wè tout medam yo rete nan kwen. E nan ofil di tan nou pral wè, gen yon vèsè w pral wè, menm pou fi a ta sove, se anba pye mari l wi, menm pou l sove wi. Ou pral wè la kote Timote pral pale. Menm pou l sove wi, se anba enstriksyon mari l wi pou l ye wi. Ou va di men mari mesye pa konvèti, sa son lòt bagay, men mwen m sèvi Bondye byen. Men tout medam ki gen mari yo ansanm avè yo lakay yo ki konvèti, se pou rete anba pye mari. Pou pran fòmasyon. Kounye a, talè, talè, fè yon ti tan. Talè, talè ti tan. Kounye a nou tout gen dwa. Sa nou pral retounen sosyalman. Si w ap mache nan lari a ou wè timoun, granmoun, pito ou ta pral frape yo pou tonbe, pito se ou k tonbe, ou pa gen anyen. Paske si y al nan leta, ou mele. Yo tèlman bay fi yo tout dwa, malgre yo bay tout dwa, men Bib la fè m konnen tout fi dwe bese soumèt devan mari. M pa konnen pou medam deyò yo, men chak medam m ap gade la yo, yo dwe kisa? Soumèt devan mari. Kisa soumisyon ye? Soumisyon se pa paske ou vin enferyè non a mari w. Paske gen moun ki panse lè m soumèt kòmsi m desann tèt mwen, m desann valè m, non sa pa vle di sa. Pa rapò avèk Bondye wi. Kisa Bib la di? Se poutèt Bondye ou oblije soumèt. Ke w t ap travay, mari a p ap travay, ou dwe soumèt. Si se yon bagay mal li di w, ou p ap soumèt non, gon fason w pral pale. Yon moun ki soumèt, yo di se yon moun ki dosil. Yon moun ki soumèt, yo di se yon fanm ki soumèt, se yon fanm ki dosil, ki gen yon politès lakay li, ki se yon fanm ki swav. Ou li pa kòmsi se yon chodyè l ap bouyi. Li tankou se yon sòs pwa, l ap pase kiyè bwa a nan sòs pwa a konsa. Men lè w oubyen yon chodyè. Men tèlman l ap pran san l, se yon, ou konnen gen labouyi ki pa tounen, pou l pa tounen, l ap pase l, li pa ka bwase l vire l toujou, li yon sèl fason l ap bwase l pou bagay la pa tounen. Lè w ap fè labouyi farin frans sitou, pou l pa gen boul. Ankò li pa konn fè labouyi, pou l pa gen boul. Sa vle di, sa pa vle di ou enferyè a mari w. Ou gen dwa, ou gen dwa pale a mari w. Ou gen dwa pou di non, sa pa bon, wi sa bon. Men sèlman Labib mande a medam legliz yo. Li pa pale a medam deyò yo non. M sòti nan sosyal la pou m pran espirityèl. Se poutèt Bondye, menm jan legliz la soumèt devan Bondye, enben li di medam yo dwe soumèt devan mari yo. Twòp medam anndan legliz pa respekte mari yo. Twòp medam. Ban pran kesyon avan mwen antre nan depi gen kesyon ou oblije pran pase talè la ou wè yon ti moman la va vin sou ou menm. E premye moun se madan Chely ki te gen yon kesyon frè Chely avèk prezidan la. Frè Edouard. Nan kesyon ou di lè pita fanm, granmè fanm pat gen dwa pou fè anyen. Se lon gason lontan te konn okipe fanm nan. Men gason plis gason kounye a mete fanm pou okipe yo. Lontan fanm nan te ka chita pou te dòmi nan kabann. Men gason kounye a pa ka chita rive 8 è. Depi rive 8 è. Frè Chely, sispèk. Yo ta prèske mare yo met atè. Men paske dwa gason prèske vin tonbe. Gason an. Èske li la? Vin, vin, vin nan mikwo. Vin, vin. Gason renmen bagay tou, fanm tou renmen bagay tou. Kounye a fanm nan vin prèske gen menm fòs avèk gason an. Ok. Yo tout vin gen menm dwa petèt nèg la travay pi lou, fanm nan travay pi lou. Paske nèg kounye a prèske pou fanm nan ta, sa l ap peye 1500 goud, li ka bay 750. Prèske pa lòt jan menm yo kounye a. Se menm wi. Madan Chely manke fè m demanke wi. Ooh, si yon kay, enben, li pa gen pwoblèm non. Si yon kay peye 700 pou l mete mwatye mwatye, kisa Bib la di? Fanm nan se yon èd li ye wi. Li pa gen pwoblèm non. Li pa gen pwoblèm non, men nèg la pa ka egzije w. Nèg la pa ka egzije w pou fè sa. Non, pou y al egzijans yo bay. Non, li pa bon, sa se mawozo. Non, li pa bon. Mesye, li pa bon. Non, lè l di sa, e pa frè Chili non. Avè l li ye, avè l li ye. Frè Chili genlè sispèk. Non, se yon kesyon talè. Se yon kesyon, ok. Sa vle di madan Chili, nèg la, mesye a pa ka egzije yon fi, piske fi a gen dwa pou l travay. Li, si li menm nan li menm, li wè kay la pa ka peye, si w pa gen kòb, li fè l. Pa egzanp, madanm mwen, li te depi lè m marye, prèske menm di espektak, lè m jwenn yon ti bagay m ba li, men lè m pa jwenn, depi l gen kòb la, li pa janm nan sa non, li fè l wi. Li fè l, li bay pou manje nan kay la li menm, li fè l. Men lè m ale fè sa m fè a, e toujou m pa m pou ti zing, m pa Paske li fè l. Men m pa ka egzije si kay la pou peye, m pa gen kòb pou m di li gen kòb la pou m di, e kòb anba malèt la, anba matla, al peye kay la. Non m pa kapab. Se pou m demele m mande prete m. Pou m ba li tou. Si m pa jwenn li genyen l ap fè l. Li pa egri li menm, nan sans sa, li pa kòmsi regadan. On fi ou gen kòb pou peye kay ou ka peye l, peye. Sa pa vle di ou pral pran woulib, mesye pral pran woulib, gen mesye k ap tou pran woulib de sa. Non, pa fè sa. Ok? Ok madan Jude, talè, gen gwo bagay. Vrèman gen anpil mesye k ap egzije madanm yo. Fè sa, fè sa, yo p ap bay kòb, y ap okipe lòt fi deyò, y ap bay moun deyò kòb, epoutan anndan lakay yo, yo p ap bay kòb. Sa, mesye, li pa la. Frè Jimmy. Bondye beni nou. Amèn. E bon m di yon bagay avan. Non, kesyon w ap poze. M ap poze yon kesyon, men m ap korije frè Jackson tou. Pa egzanp. Non, w ap korije l aprè. Se mwen kesyon poze. E frè Jackson te pale avan, depi moun pa t tande sa l te di. Kounye a w ap korije l aprè. Ok, kesyon. E kesyon m ta renmen poze nan parabòl di mesye li menm ki te revòlte e ki te bay fanm tout dwa yo a. Èske tanke moun sa a li menm, li pa peche? Kòman? Paske Labib kondane, li pa t vle pou dam te gen dwa tanke anndan legliz ap fè de bagay. Non, sa vle di, bon, li pa peche poutèt li bay fi yo dwa, paske se lòm nou ye, sosyalman. Nou, non sèlman nou pa viv espirityèlman, n ap viv sosyal tou. Ok pase vin legliz se pa balanse men sèlman chita ou pa al lekòl ou pa aprann yon metye ou pa sesi non sosyalman palan ou dwe tout moun gen dwa timoun nan gen dwa timoun gen dwa tou kòm nou poko rive nan timoun nou pral pran dwa de lanfan timoun gen dwa tout moun gen dwa esklav la gen dwa menm nan wap wè esklav yo gen dwa. Menm nan jibile, nan pèp Izrayèl, yo bay esklav yo pou yo ale lakay yo, pou pa kenbe yo lè jou jibile a rive. Sa vle di tout moun gen dwa, li pa pechè. Sa vle di, se tèlman te vin gen krim. E menm jan yo te di pou mesye yo bay yon lèt de divòs pou yo ka, avan yo divòse, tèlman te yo pa renmen tèt fi a, yo fin marye yo kite l. Yo vire ale, paske otrefwa depi w kite fi a, pa gen lòt gason k ap vin pran l. Fi a menm jèn fi li rete vèv. A wè mechanste lèzòm. Sa vle di mesye tèlman ap fè mechanste, pran yo, fè yo esklav, kouche avè yo, ba yo pitit, lage yo. Kounye a ou oblije mete lwa sou nou. Ou pa wè anpil pran yo, fè kadejak sou yo, pa t gon lwa pou yo. Lè w ale se yo menm ankò, se fi a ankò yo bay sanksyon. Men kounye a pa gen bagay sa. Ou fè kadejak ou, degaje w papa pran prizon. Ok, sa vle di sosyalman palan tout moun gen dwa. Ou pral wè e Pòl pral di nan Galat tou wi, tout moun gen dwa. Swa fi, gason, lib, esklav, tout moun gen dwa nan levanjil. Tout moun gen dwa. Ok men legliz gen legliz ki pa bay fi fè anyen men li pa bon paske bib la bay tout moun gen dwa. Pandan w gen dwa ou dwe soumèt a gason. Lè yo di soumèt la e pa tout gason non. Madanm mwen pa ka soumèt avèk yon gason isi a non. L ap soumèt avè l paske se mwen k mari l. Nou tande medam? Se pa pase si m mouri, yon lòt moun ap vin gen dwa sou m, men pandan m vivan, se mwen ki gen dwa sou l. M pa ka pase madan Cheli dwa, lòd. Espirityèlman palan, pandan m anndan legliz la, fò m dezòd, m ka di non, pa fè sa, pa fè sa. Men, paske yo di ke fi, gason gen dwa sou fi, oubyen madanm ou la pou di, bon, vin jwenn mwen, vin kouche avè m, vin sesi avè m. Ok, frè Michel, vini. Oh non! Gason, fi a e gason gen dwa sou madanm li sèlman. Pastè a gen dwa sou tout legliz la. Li ka voye je sou ou lè w nan lari, fason, men gen de bagay sosyalman li pa ka foure men l anndan l. Ou nan kot a mari w, w ap nan, gen de bagay menm si mesye yo fè l pa ka foure men l non. Si yo pa envite l. Sa se bagay pèsonèl yo. Ou bat madanm ou, si w pa vin legliz la pou w di frè entèl, ah madanm mwen fè sesi sela. M pa ka ale pou m enpoze w, pou m ba w sanksyon. Non! Sa se bagay pèsonèl yo, ant bagay prive yo. E sa fè gen bagay legliz foure bouch twòp nan fwaye. E sa fè anpil fwaye kraze, legliz konn foure twòp bouch ladan. Prezidan. Amen. Wi. Li pa tande. Premyè kesyon ke m genyen, sosyalman, espirityèlman, èske se kote nou viv li a se yon èd ki pou dwa pa pou li pa ka patisipe, li pa ka fè tout bagay? Premyè. Segundo punto, Pablo ki te fè enfasis sou sa, èske se Pablo te fè enfasis sou sa, osnon te gon lalwa ki te fè Pablo fè sa? Yon dezyèm nan ankò. Nou kwè dezyèm nan? Wi. Ok. Fanm nan ki te kenbe sou pawòl sa. Paske ou jwenn li kenbe sou li, men gon kote li detache a. Èske li menm li te kenbe sou sa? Poukisa li te kenbe sou pawòl sa? E Pòl? Ok. Mimi, premye a, sosyalman, ou di premye a, si se Bondye, menm depi nan jaden an, w ap wè, premye moun ki fè aksyon an, kiyès ki fè l? Èv. Sou kiyès ki rele? Adan! Où es-tu? Je suis caché, Seigneur. Li kache. Kiyès li ta rele? Èv. Poukisa w fè tèl bagay? Kiyès ki premye bay sanksyon anvan? Gason. Paske se li ki chèf. E pa Bondye ki mete, Bondye li menm li, sa pa vle di pa enpòtans li pa bay fi yo non, men piske li genyen, gen otorite, yerachi a, li dwe respekte sa. Se de menm w ap wè Jezi sou nan pakou l, w ap wè l ap di nan Jan 5, tout sa m ap fè se pa ma volonte, men se volonte Papa m. W ap wè, Sentespri, Jezi, Bondye, youn respekte lòt, youn genyen, li bon otorite a, li respekte, w ap wè Jezi toujou respekte otorite Papa l. Li toujou soumèt, men sa pa vle di l pa Bondye pou sa. Èske legliz la tande? Men, e se poutèt sa yo di fi a, sa pa vle di w pa entèlektyèl pou sa lè w obeyi a mari w, lè w soumèt a mari w. W ap wè, talè, w ap wè, Bondye, Sentespri, li di m pou ale, an kite Sentespri. Li menm l ale. E n ap di l, tout sa nou mande Papa nan non m, m ap ban nou. Li pa di tout sa nou mande m anvan non. Kisa li pa respekte anlè a? Li respekte otorite a. Se poutèt sa, chak moun dwe respekte otorite. Medam yo, mesye yo se otorite nou. Ou oblije, pa rapò a la volonte de Dye, ou oblije respekte mari w. Se pa respekte ou ka respekte l non. Pou kiyès ou respekte l? Poutèt Bondye. Se poutèt Bondye. Poutèt Bondye. E Pòl li menm ki fè li di sa, se paske medam yo te dezòd. Medam ansyen yo te dezòd legliz la. Paske nan tan sa se medam yo te konn ap sèvi nan tanp ya, nan tanp yo, se yo ki te konn ap fè sèvis pou zidòl, chante, se yo ki te kòmsi yo rele moun sa yo sanba, k ap chante, sa vle di yo te dezòd. E poutèt sa Pòl te mande pou medam yo poze yo paske yo dezòd anpil. Men kounye a, parapò a Sentespri, tout moun, depi w anba Sentespri, w ap kite Sentespri domine w. Se poutèt sa medam yo, yo kite yo fè yon travay nan legliz. Jiska mentnan w ap wè, kote gen anpil fanm, gen zen. Kote gen anpil fanm, gen tripotay. E w ap wè parapò jiska mentnan. E poutèt sa legliz katolik vin bay chaplè a. Medam yo te tèlman dezòd yo met pale sou yo. E poutèt sa yo bay chaplè a. Kounye a depi chaplè a nan men w, moun pa wè moun. Se ti grenn nan w ap woule. Jiskaske w fini nèt ou rive nan kwa. Ou pran premye tèt kwa a, dezyèm, ou pran jiskaske w rive anba, ou manyen ti Jezi k sou li a. Aprè w rekòmanse ankò. Ok se pa apresa lè yo vini yo rekòmanse ankò. Sa vle se poutèt sa Pòl te di e wè wè nan Galat nou pral wè li di tout moun gen dwa. Nan ansyen tan te gen pwofetès, nan ansyen tan te gen fanm k ap pwofetize. Àn a Simeyon te nan tanp lan te bezwen pou wè Jezi. Ok Debora se yon lòt. Men, w ap wè depi lontan lontan, pa t janm genyen yon sakrifikatè fanm. Pa t janm gen yon prèt fanm. Sitou otorite, w pap janm wè yon fi ap fè l, wòl otorite. Petèt lè li ka pwofetize, paske Sentespri ka tonbe sou li, li anvayi l, li pwofetize. Men ou pa kwè l nan fonksyon. Jounen jodi a, ke nou esklav, ke nou lib, Bondye mouri pou tout moun, kounye a tout moun a le dwa de fè kèlke choz, tout bagay ou ka fè nan legliz ou fè, men avèk pridans e otorite mari. Tout moun. Ou ka dirije, ou ka preche, Men legliz ki fè l, ki pa fè l, m pa ka di yo peche, yo pa peche. Men sèlman yo wè nan Bib la yo pa fè, yo pa ba yo, men yo fè, yo pa pran. Men gen vèsè yo pa pran, kòmsi yo di lè tout moun Bib la, yo pa fè l. Oke, yo pa fè l. Men m pa ka di yo peche, ni pa peche, ou konprann? Sa vle di, yo gen dwa gen prensip yo. Sa se yon prensip. Sosyalman palan, gen prensip. Legliz la gen prensip. Si yon fi gen règ li, li pa ka pran sentsèn, li pa ka pran. Pa gen prensip legliz la. Men nan Labib, li pa konsa. Lontan li te konsa, men Jezi vin mouri, pa gen bagay sa ankò. Menm si w gen règ ou pa gen règ, ou ka monte chè a, ou ka fè tout bagay. Men prensip legliz isi a di non. M pa ka di l peche poutèt sa, m pa ka di pastè a peche. Men espirityèlman, li pa nan Labib. Men sosyalman, li ka kenbe. Oke? Oke, prezidan? Sosyalman, sa vle di nou pa viv nan yon mond espirityèl paske nou poko anlve, men gen sosyal. Oke? Ann ale. Nou te pran sou Eduardo. Eduardo. Ah, m bliye wi. Mezanmi, frè Eduardo. Ann ale, frè Eduardo. Oh, mezanmi, gen anpil moun. Ann ale, mesye. Nou di amèn. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Amèn. Donk, se byen yon apòt, apre sa m ap poze yon kesyon. E yon pwoblèm ki gen, ki genyen, e ante todo, e ou konnen, e moun, ou pa wè anyen avè je w, men lè w wè yon plat manje, ou konnen si vant ou ap plen ou si vant ou ap plen, paske je w pa timoun ankò. Amèn. E pwoblèm ki genyen anpil nan maryaj, mesye yo konnen depi yo fin marye, dja tout bagay la fini la. Yo pa trata de konkista fi a ankò. Yo pa trata de konkista fi a ankò. Dja yo pa bezwen chache fi a ankò. Paske dja yo genyen nèt. E la pwoblèm nan ye. Paske renmen an, e chak jou, e chak jou pou w ap ba l fòs, w ap ba li fòs, w ap ba li fòs chak jou pou renmen an ka manntenen. Apre sa, nenpòt ti bagay, gen pwoblèm. Nenpòt ti bagay gen pwoblèm nan fwaye an. Lè ou fin marye, e de timoun ki nan kay ansanm. Amèn. E lè w pati, chome w gon timoun lakay la. Ou siempre pote yon ti bagay nan pòch ou pou li. Ou siempre pote yon ti bagay nan pòch ou pou li. Epi kounye a, lè moun sa a, li konnen ou pral vini, y ap prepare ti koko benyen, y ap benyen. Ti koko benyen, y ap benyen, y ap mete byen fre pou li tann. Men si konnen lè w vini, w ap sèlman pase. Bonswa. Moun sa a, li pa, moun sa a, lè sa a, li menm, li pa menm, li pa kontwole lè w ap vin sot travay la. Men, siempre, fi a konsa tou. Se ou menm ki pati. Pa janm lè w rive pou w wè moun nan chita, ou pase tankou moun pa rekonèt. Amèn. Fò w siempre fè moun nan santi w. Paske gen defwa, moun nan ansanm avè w lakay la, ou pa konn ou santi moun nan santi pou kont li. Amèn. E kesyon m ap poze a pou maten an. Madan marye, misye marye. Apre w fin marye, konbyen fwa ou chita a madanm ou? Ay pou tout legliz la ou poze? Pou tout legliz la nèt. Madanm mesye marye, marye, madanm marye. Konbyen fwa ou chita a madanm ou pou pran ti kiyè manje met nan bouch ou? Pale non, pale papa. Ey! Pale. Oh, ok, bon, kite l ale, l ap tonbe. Ok, frè Eras. Tèt atè. Ou konn sa m renmen? Gen yon, yo te rakonte yon istwa, yo di, manman kochon an, ti pitit la di manman, kouman fè bouch ou long konsa? Ti pitit, e manman an di konsa, pitit mwen, ou konnen ti kochon lè l fè ti bouch li poko long. Manman an di, ok, se vini w ap vini, wa wè. Eduardo, se vini w ap vini, wa wè. Tout sa w di a, li bon, li enpòtan, paske gen de lè se fi a ki konn fè jan pou ta trete l, ou pa trete l konsa. Gen de lè se gason an ki fè jan pou ta trete l, ou pa trete l konsa. Men pa genyen, ou pa genyen. Se poutèt sa Bib la mande pou medam yo soumèt, talè avèk lòt kesyon. Pandan w ap soumèt la, kisa l ye? Mwen renmen w. Mwen renmen madanm mwen. Kounye a, sa li gen pou l fè, Bib la mande l, se pou l soumèt. Pwovèb di, yon pawòl pike, sa l fè? Li eksite kòlè a. Men yon pawòl dous, sa l fè? Li kalme. Se poutèt sa, soumisyon se sa l rele. Soumisyon vin ni se yon lanmou ki san parèy. Menm si m nan kay la. Hey, a poko fè manje? Hey, vin mwen. Bebe, sa w genyen? Sa w genyen papi? Ah papi, e pa fòt mwen, men sa m t ap fè. Tèl bagay, ah papi, fè yon ti chita. Ban m voye fè yon ti bagay pou ou menm. Ah! Menm si nèg la te bosal mezanmi. Men kote nèg la ap redi di a, ou menm wap redi tou. Sak genyen? Pawòl la pike, deblozay, kalòt, souflèt, kout pwen. Nou ap fè lajan. Youn ap bat lòt. Non. Ebyen soumisyon se sal rele medam. Gon fi pat ka viv a madan a maril. Tèlman l bosal. Li pa ka konprann mari a, kisa? Li al kote wa, wa a di konsa, men sa w pral fè pou mwen, al dèyè yon lèt lyon pote pou mwen. Yon lèt lyon. Li di fi a, al dèyè yon lèt lyon pote pou mwen, apre sa m ap ba w repons. Se yon bagay ki difisil. Non, talè, talè. Talè m ap pran. Se yon bagay ki difisil. Kòman fè yon bagay difisil pou al chache yon lèt lyon, e lyon se yon bèt ki move. Fi a, yo di, istwa a rakonte, l ale nan, l al dèyè, li jwenn lyon ap dòmi, l ap pase ti men sou lyon an. Pase ti men sou li, ti men jiskaske li pran lèt la, li pote bay wa a. Wa a di, Enben, kisa w pral fè? Men repons lan tou nan men w. Lè w wè mari w, kisa pou w fè? Pase, lè l move, pase ti men sou li, pale dous avè l, e lè sa w pral ganye match. Medam, men sa pou nou fè, se sa k solisyon an. Se dousè, politès. Depi yon fi genyen dousè lakay li, ou pa ka pa ganye mari w. Men depi w nan bay repons, lanmou Bondye di pou nèg la renmen an, lanmou ap diminye wi. Chak repons, medam ap ban nou sa, chak gwo repons ou bay mari w, lanmou, renmen lanmou an. Chak repons ou bay mari w, chak fwa w pa vle soumèt, epoutan gon lòt menm